Yo, Steven. Only Sound Studio. Bachachi. Yo, m sou kolabo, m gen Master MB, Wop, DLB, tout anndan m. Gen moun k ap bat pou m pa. Mango sa man, kilè ap bon manje yo non men. Wè la mango sa yo bon. Tèlman dechire yo. Ti fèy yo, ti fèy yo vè. Bon bagay wi men. Mango sa yo bon wi men. Yo, atis la. Oh, ti jèn. Sa genyen, Zo? Sa genyen menm frè m? Poze, yo di mwen atè a menm. Oh, sa genyen menm, mete ou tcheke la. M fèk parèt wi menn, kiyès ki di m la? Oh, nèg, oh, bon gentan konnen depi w la, mwen m pa ka pa konnen. Ah, monchè menn, men pa pa konnen non menn. Kòman fè Ayisyen tripòt konsa menn? Oh, yo, m poko menm desann batiman non menn. Sa genyen menm? Kounya m fèk parèt wi. Anben nou gen satellite anlè a. Ale, sa genyen menm. Nou pral fè street. Street. Street nou pral fè wi. Street. Enben tann mwen la, m pral mete mayo sou mwen. Al met mayo sou mwen. Ok. Kèt! M ap ba w manti sa, bay nouvo Biden voye pou mwen. Fre, m fre. Èske m fre depi m parèt la? Enben, sa k genyen menm, di m non. Ou di nou pral fè street. Machin nan deja deyò a, medam yo la. Ah, monchè, men. Wè, gen tout bagay. Ah, monchè, men. Yo, ou pa konn street mwen se lakay mwen m fè. Depi m mete rad se lakay mwen m rete. M pa fè pa non, bòs. Jesus is Lord! Sa, bon m di w, talè, gen, kòman rele bagay sa menm? Gen atrimojèn nan machin nan. Oh. Pou nou fè gaz. Di m non, m konnen. Gen tout bagay, tout bagay la, tout bagay. Yo, ou konnen m fèk parèt, m pa nan pale anpil moun menm la. Non, wè la, m ap tou, w ap tou chita dèyè a, paske mwen menm avèk patnè m nan k anndan machin nan la, mwen menm avèk misye ap devan epi w avèk lady yo dèyè a, w ap chwazi lady. Gen lady tou? Tande non, tande non. Sa vle di si m chita dèyè a, m ka tou pase devan wi. Pandan w ap kondi wi. Pase devan sou vit la, tout bagay. Menm sou kawotchou yo m ap monte pandan machin nan ap kouri wi. M ka fè tout bagay sa yo. Sa w vle fè. Ebyen n ale mwen. Bay, bay, bay demi. Bay, bay demi. Pye bwa sa menm prèt tonbe. Yo genlè pa met anpil, yo genlè pa met anpil dlo anba l. Sa gen lari. Kèt man. Depi wè y fè lapli man, wè si a gate ak labou man. Kèt man. Epi aprè m ap vin kot Badachi m pa ka jwenn li. Bon sone non. Kiyès k ap rele m la granm maten an? Ay men non men desann pye m. Alo? Bacha. Oh! E pa se ou ti dezòd Mak sa k gen menm? Ah kèt Bachachi monchè, depi avè m ap vin kote w m pa ka jwenn ou menn. Kim ki w ap tcheke m sa? Wi menn, ou lakay ou? Enben tande non, tande, tande, ah monchè pa fè sa, tande non m lakay la, ou mèt pull up sou mwen kounya. Men fòk m gon bagay pou m di w menn, ou pap kwè sa bat kò fè m avè non menn. Ah monchè men lè w vini ma di w menn, bagay machin pull up tonbe, tèt kase, tèt pete k pral pale, lè w vini m ap di w monchè. Oh m ap retounen vin kote w talè, talè, wè anpè. M rezon pou nou fon ti pale. Tande, m ap retounen vin kote w lakay ou. Enben ok, dakò Batcha, m ap tounen sou ou. Enben ok, m ap tann ou. Damn, depi wè Mak ki rele m la, kèk ti lajan li pote mwen wi. Yo, poutan dat misye dwe m 2000 dola, misye pa janm vle ban mwen l. Ah, fò l ban mwen l jodi a, m ta swete yon bon bagay la bay vin di m. Nigga. Yeah. Deyò a pa bon, m ap rete anndan. Chache kamera sou do kay k ap veye w. Mèsi manman pou sa l mete anndan m. Pa gen revèy la ki ka ranplase w. Lage ti jan pou la bay pawòl la. Mete je sou mwen tankou fanm Dalila. M ap pran plezi m, plezi m ale nèt. Kòb la deja fèt reyinyon nan yon djèt. Vag la deja bay ti misye fon chita. Bourik de la tay nou ka wè l son chinwa. Tribilasyon pa gen frè l pa gen sè. L ap jès antre l pa bezwen di onè. Malafon. Oh! Mwen vin kote w la frè m pa ka jwenn ou. Marco, l'homme désordre. Depi yè map chache vin ka Sa k gen menm? Depi yè w ap chèche m. Wi. M pa t la monchè, m te fon soti a bat kò men. Sa k gen menm? M ap relax. Ou just poze, m wè ti chèn, ti bagay, bagay yo genlè fèt. Wi, yo fèt monchè. Fò konnen bat kò, konnen bat kò fè m monchè. Sa k gen menm? Bat kò a yo fèt avè m. Avè m, li fè m monte machin li, machin nan fè aksidan, machin nan pa vini. Aksidan? Ou pa konn misye fè m bay sa tou? Men yo mande pou nou rann machin nan bay. Sove m, sove m, kite nou nan batay. Talè, e, se pa machin Wobè a? Menm machin nan misye al avè m nan fèt la, monchè, bon m di w, misye pran de medam e met devan machin nan menm. Lè m fin fou anba kle m bay, m di misye m al monte sou tèt machin nan. Ou pa konnen misye ban m kle a m monte sou tèt machin nan vre. M monte monchè, lè m tonbe bò men sa gravye, kraze, men. Ou konn sa misye fè menm, misye al lage m lakay mwen epi l ban m dlo pou m bwè, men. Misye te fè w sa tou? Wi. Kèt man! Gèlè misye pa konn kondi vre. Misye pa bon, li pa konn kondi. Kèt. Kote l kondi sèl fè machin nan kraze nan bouda kay bwa e sèl. Piga misye al fè Jean Pierre sa non man. Pase Jean, men Jean Pierre bon moun man. Si misye al fè Jean Pierre sa, ou konnen nou men bon zanmi nou ye. Jean Pierre li menm la li kay nan lapolis pou misye ye. Bagay sa fòn di bat kò sa men. Misye pa konn kondi vre monchè. Lè nou wè bagay la, nou santi bagay la, fòn di, fòn pale bro. Se zanmi nou, ou konprann sa m di w lan non? Gade li fè aksidan avè m, li fè aksidan avè w. Ah monchè. Misye di m se ameriken ki bay lisans wi. Ameriken. Ameriken te renmen non sa. Kèt. Ebyen ok, san dekoupe pawòl men, ki lè w ap ban m ti kòb mwen an menm? Ti kòb ou dwe m nan. Monchè, ou konn bagay pa t bon mwen ka ba w bagay lajan men bagay la se telefòn, swa kenbe telefòn sa m pote pou ou kòb la. Oh, pou m kenbe? E pa nouvo telefòn mennaj ou achte pou ou vin ban mwen la? Yo pral bat ou avèk manch pilon. Ou vin ban mwen vre? M mèt kenbe kòb la wi. Bon patnè, sa vle di m pa bezwen reset, just mete sim epi m di alo alo alo. Alo alo alo. Ebyen pa gen pwoblèm non, m konnen depi lontan. Depi lontan e bon moun ou ye. Bagay oh, e pa gen foto nan ekran tou, m ap retire ui. Ou mèt retire mwen met fo. Piga e kèk vye bagay ou sot bay 2 dwèt ou vin pote l ban mwen la non. Ok, tou nèf. Bagay cho. E pa, kòman w di bagay sa menm? Kotorola? Kòman? E Kotorola menm. Kòman w di? Fototota. Hein? Fototota. Talè, a w di? Pran swen pou di bagay la menm, paske fò m konn non telefòn nan. Oh, oh, Motorola, Motorola. Oh, Motorola. Oh, m panse mofofofa wi. Bon wi nèg, Facebook, WhatsApp, tout bagay nèt, Instagram, tout koze nèt. Ebyen jete w non menn. M pa yon menm avè w non. Wè la, ou pa dwe m. Nou t ap fè tèt cho wè depi anvan nou deplase ou mande si gen tout bagay nou tout bagay la. Medam yo tèlman ap ba w plezi 4 vit ouvri ou te mande ou tchuip anben. Talè, kote w ta pran kondi menm? Pòdepè nou ye menn. Gad on nèg.